leve kò m wè tout sa m fè pa janm mache. Depi lè ti bagay pye blanch sa vini la nan katye a, m wè l ap priye Bondye a. Tout jounen se yon kesyon de bib nan men, de men anlè. Tout travay m te konn fè pa janm mache nan katye a. Men sèl li se mwen tou. Antoulèka, m pral pran wout granmoun mwen, m pral pran wout granmoun mwen, mwen menm Dòvil, pou m wè si m pa ka jwenn ansanm ak li. Paske m wè tout sa m fè pa janm mache, alòkile, se wout granmoun mwen pou m mete devan mwen, yo di dèyè mòn gen mòn, pou m wè si m pa ka jwenn jistis a mwen ansanm ak li. Pou mwen menm Dòvil, yon zòn se mwen ki te konn ap kòmande. Se mwen ki te kòmande zòn nan ki te pote l sou de men mwen. Pou mwen menm, may mouton do kay, pou m wè si m a pran nonm a ti pit la, alòkile, m sot tonbe sou do kay la. Senti a wè si e pa touche m ap touche depi lòt jou menm mache m pa ka mache dwat. Se li ki koz. Toutotan pa t genyen gòl banbou sa la ki vin ansanm ak sistèm priye sa la nan zòn nan, pa te konn gen bagay sa. Pa te konn gen derèspektan sa. Bon, antouka, m panse ke n ap pale, ou konprann, pou nou wè kòman nou ka jere sa. Si se lakay mwen ou prale oubyen si se la pou m vini. Antouka, pa gen pwoblèm. Pòte w byen. Monchè, pòte w byen. Pòte w byen. Salye dam nan pou mwen wi, di l frè Djoubens ap mande pou li. Ebyen, oke, pa gen pwoblèm. Dakò, pa gen pwoblèm, m pa rete. M ap fè sa, atis pa m. M ap fè sa. Ay. Estime jiska si medam nan poko vini bèl nan 9 è. Tèlman gen travay pou m fè la bay. Te kay atake wi. Te kay vann li. Vann li si may vann li ka pa pase. Ban mwen. Dèfwa lè yo levanjil konsa gon riz ou ka itilize. Sonje Moyiz te frape woche a ansanm ak kòlè. Ok. M pral fè menm bagay la, m pral fè fache tou. Paske m konnen depi m atake l, depi li fache menm m ap ka pran l. Depi li fache menm m ap ka pran l. Fache m bezwen li fache senpleman. Mwen menm dòmi pou li. Mezanmi, mwen menm tonton Jolibwa nan lakou isit, pou bitasyon tonbe nan men mwen konsa. Fò m fon kout pye pwen gade kòman bitasyon ap pati. M gen plis ke lanne m pa ka jwenn yon moun vin li m on balèn andidan kay isit la. Hum! Fò m rele lwa yo nan bitasyon yo. Fò m rele gwo mòn, mòn piton pou m konnen kisa k ap pase dèyè dlo, gran dlo, pou m konnen kisa k ap pase nan bitasyon an. Men, men, fè kontre ansanm ak, m ap fè kontre ansanm ak zo gran la. M te konn mache byen dwat. Depi lè m fin pran so a sou kay la, alòkile, sentiron mwen pa dwat, m pa ka mache dwat ankò. Ya, pa gen pwoblèm, m ap regle tout bagay, ou konprann, ou pa bezwen fatige w de sa. Wi, m toujou fè sa, m toujou fè sa, ou konnen. Non, m pa lakay la aktyèlman la non, mwen nan lari. Ya, m sot regle yon bagay la, e lakay mwen m prale la aktyèlman la, m pral rantre lakay la, dakò? Ebyen oke, pa gen pwoblèm, m ap tann ou, wa vini kote m epi tou n a pale plis. O non Junior Melchior Gaspard eta Balthazar Jezi sove m devan edmi yo ban m viktwa pou m fè sa m vle sa k nan mwen pi fò pase sa k nan dyab la mande pasaj a tout e manman Notre Dame Sent Filomiz e Sen Jan Bosco Kòman bitasyon ap pase konsa mezanmi hey. Mwen menm bitasyon nan bitasyon tonton Jolibwa Jolibwa grandèt pa gen sa m pa fè pou bitasyon ap tonbe konsa nan men m. Non pa gen pwoblèm ou pa bezwen fatige w ebyen m ap lakay la ya m ap lakay la dakò nou pa gen danje non. Ey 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 Ya m ap rele w talè m ap rele w talè M ap rele w talè dakò m ap rele w talè Kòman sa k ap pase la ou pa wè klè? Ak kisa? Avèk gwo solèy sa w ap pase w ap bourade m ou di avèk kisa ankò? Ou panse ou ki frape mwen, ou panse w nan telefòn ou t ap pale ki fè w frape mwen? Kòman nan telefòn nan m ap pase jis akote w kite wout la w vin bourade m w di mwen k frape w ankò? M panse ke si se pa t yon bestwil ou te ye ou konnen ke lè ou nan lari ou pa sipoze itilize telefòn pou w ap pale. Epi pa janm kanpe mwen an wout an mwen ankò. M pa bon ki bon wi. M konnen w te byen dwat lotrejou, w ap mache kanbre kounye a. Jan m te bra ou pa gen anyen pou wè a sa. Gade mache, ou wè nan malfektè, nan mache, nan mache vole sou do kay a. Se fout papa w ki malfektè. W ap chache m ou pa jwenn mwen tande. Ah non monchè pa gen pa gen pa gen pwoblèm pa gen pwoblèm. On granmoun ki sot pase la li manke bwade m la ti moso m tonbe ou konprann. Malgre de malgre de sa li soti pou manke m dega ankò wi. Bon, ou konnen se toujou konsa lè y ap mache fouye men nan afè moun, ou konprann, mache fè sa ki mal konsa. Ou konprann, yo toujou ap chache moun de tout fason pou wè kòman yo ka jwenn ou. Non monchè, ti malfektè sa yo pa ka fè m anyen. M kwè nan Bondye ke m ap sèvi a, ou konprann. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm, m pral rantre lakay la la e n ap wè lakay la. N a pale plis. Dakò, dakò, pa gen danje, pa gen danje, dakò. Yes sir! Papa Loko se Dòvil! Ebyen rantre non ti gason! Avouzan Papa Loko, m konnen moun pa ka antre nan lakou isit san w pa parèt ansanm ak yon kichòy. Eh! Ayibobo! Papa Loko! Papa Loko! Eh, ti gason! Pwoblèm yo anpil wi Papa Loko. Kòm yo di dèyè mòn gen mòn. M oblije antre nan gran lakou. Enben ti gason nan lakou isit la ak mwen, depi w vini ou vin chache, ou konnen Jolibwa la se pou ba w ranfòs. M pa ka pa ba w ranfòs menm. Enben se paske m konnen menm, men di m non, èske se Jolibwa ki la oubyen èske se Papa Loko? Monchè depi w wè, depi w wè e chwal la se tout. Ou vle Papa Loko a m rele l pou ou konnya, ou vle ou vle nenpòt sa w bezwen an kriminèl la m rele l pou ou konnya paske. Ban m kriminèl la. Ay, m tèlman gen travay pou m fè jodi a, mesye. Woy, gade yon bagay m poko voye ale. E patnè a di m l ap vin chèche l wi. Kite m rele misye pou l ban m pou l ban m yon 30 minit ankò, m pase m pa ta vle l vin fè vin chita la pou granmesi bagay sa yo. E ti gason, kiyès ou di w bezwen? Kriminèl. E tout sa k te lwen mache prese, tout sa k te lwen rantre, tout sa k rakote mache prese. E ti gason, gen granmoun nan lakou isit la wi. Non gen granmoun, gen granmoun, paske m konnen depi Dòvil vini la, li pa ka pa jwenn granmoun. Ti gason, èske w pa t ay mouton kay yon moun pou w te ay dèyè yon ti bebe w te tonbe w pran so jiska mentnan rech ou ap fè w mal? Endividyèlman m pa la, menm mache m pa mache dwat. Men jiska mentnan timoun sa w pa janm ka pran. Gon ti levanjil ki vin rete nan katye w isit la. Ti levanjil la sèl tenten l ap fè, moun pa ka pran moun ankò, moun pa ka manje moun nan lakou a. Politikman palan. Men m pral ba w yon travay pou w fè lè w fin fè travay sa ti gason nan lakou isit la. Dènye se moun, se ou k ap dirije lakou isit. Ou konnen depi w pa nan lakou tonton Jolibwa w vin chache w pa ka pa jwenn. Pwofesyonèlman palan, pou m di w byen, s on nonm ki pran pòz levanjil ay. Wotè ray ou ta di s on fout gòl banbou. Depi lè y fè sa yo rantre nan katye a, tout travay m te konn fè mache. Men depi lè y fè sa y vin nan katye a la, y tèlman sèvi mwen lavi enposib. Tout travay m fè la se lave men siye atè, anyen pa mache. Monchè, lè m di w sa, m ale m ale moute anlè tòlèbò dèyè tout bò kote m ap bòs la. Pitit mwen, ou pale twòp. Ou wè nan lakou isit depi w vin chache ou pa ka pa jwenn. Ok, se sa. Se paske m konnen m ap jwenn ki fè m vini. M pral moute w la kon poud depi w fin ale. Pa gen sa w pap jwenn nan lakou isit. Endividyèlman, politikman palan. E men ti gason papa Roko pral prepare yon koup poud pou ou pou w al avè l. Poud sa pral fè w moute anlè. Men poud la twò fò ti gason ou pap ka al avè l. Se mwen pou konpoze poud la m ap ba ou l. N ap rankontre m ap ba ou l ti gason. Ki kote n ap pran randevou? Men n ap pran randevou nan forè kote ou konnen ti levanjil la konn pase menm nan. Kote l konn ale nan jèn nan? Wi se la egzakteman. Eben ok, ok, ok. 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 Ale pa gade dèyè, m ap travay pou ou. Ok. Aprè brèf m ap. Nan lakou isit depi w frape w pa ka pa jwenn. Mwen fout resi wè si travay la p ap mache. Nan lakou isit la, pou m konnen si se pa mwen ki Jolibwa k dirije lakou isit. Gen kèk medikaman pou m al achte pou nou dejwe ti malfek, ti evanjelik sa ki vin fè. Vin priye nan zòn isit la. Zòn isit la se nou k dirije l. Fò nou, fò m konn kiyès ki. Jodi a fò m konnen ke se pa nou k dirije bitasyon an. Bitasyon an e nan men nou li ye. Jodi a fò m konnen se nou k dirije kanton an. Malfektè pou malfektè, chèf pou chèf, se nou l ye bò isit la. Se vini pou nou konpoze poud yo la. Jo. Apa ou te gentan la? Wi, m ap tann ou, bon, ou konnen m di w. On sa w konnen? Jodi a fòk se pran pou nou pran e vòlò a. Li pase de yon gwòg. Ki vle di fò n lage, fò n lage pou sa n pa wè yo. Wi. Monchè, m vin a poud la. Ou wè poud sa? Sa rele yè m te wè w. Sa e dekoupe a. Ou wè dekoupe a? Mouche pa ka pa, depi mouche janbe l fò l pran. Se sa m bezwen. Bò isit la fò nou gon souf. Se nou ki chèf zòn nan. Pa gen okenn vakabon k ap vin pran chèf zòn nan nan men nou menm. Si nou gen malè nou kite misye vin etabli sal de priyè sa la nèg anwè. Monchè, gade, fè sa w ap fè a, fè sa w ap fè a. Monchè, ou konnen fò nou fè yo, poud sa danjere anpil. M pa ka rete pre l. Non. Lè fini nou pral kanpe yon ti kote a distans pou nou wè. Depi mouche fin janbe ladann li pa ka pa mouri menm. Ou konnen nou pa ka rete. Genlè sant lan ta pral lage w atè wi. Wi. Nou pa ka rete twò pre poud sa menm, fò nou retire kò nou yon fwa wi. Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale. N ap chita yon kote pou nou veye lè l ap pase. Wi. Se chen ki pou manje kadav la. Se pou chen ki pou gobe kadav la. Lè Jezi mouri sou Kalvè, lè Kris mouri, se te pou mwen. Mwen mande èske m a konnen konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe. Konbyen mwen dwe, lamou san fen, konbyen mwen dwe, ka Kris pou mwen, mwen konnen sa Yawe fè pou mwen, mwen pap fin di konbyen mwen dwe. Wi, l ap vin. Men, men, men. Jan m wè l ap balanse men anlè la, l ap priye a. Kisa w konprann menm? Mwen mèt pale 10 000 ane, mwen pap fin di konbyen mwen dwe. Kòm jodi a se dènye jou a li k ap selebre lanmò. Jolibwa, ou pale twò fò nèg, antre tèt a w. Li ka sispèk nou wi nèg. Arebò yon chemen ki mennen Jeriko, Jezi te rankontre yon mandyan, yon vye rad te sou li. Oh. Mesye pa m yo, kòman nou ye la? Enben nou la wi chèf, n ap gade apre w. Bon, men sa nou gen nou yon ti jan tris konsa, e pa frè lòtrejou m te rankontre ki te manke lage m atè a? Monchè gade, m pa nan frè ansanm ak w la. Si w ka pase fè wout a w pou w ale, se fè wout a w pou w ale. Frè m yo, Bondye beni nou. M beni w tou. Men poukisa m ban nou lamen, nou oblije pa pran lamen an? Nou gen kèk bagay n ap kache la? Frè m, Bondye beni w. Frè m, Bondye beni w. Gade, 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 pa fout pran sans ansanm avè mwen, tande. Pa pran sans ansanm avè mwen. M ap ba w lamen, lonje men pou pran lamen. Sa pa nan sans mwen, pa fout pran sans ansanm avè mwen. Bon, Kòm mwen se pou diskisyon nou ye, mwen m pa la pou diskisyon. Pa fout mwen fanm ak mwen. Ya, ok, ya. Dakò, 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 m pa la pou diskisyon. Dakò? Si nou pa ka pran pasyans, nou pa mouri nan bagay la, monchè nou pèdi travay la. Monchè pa di nou pèdi. Di ou pèdi paske sa se pa serye ditou. Paske pou jan m parèt lakay a ou, ou te fè mwen kwè nan dyab sa, ou te di mwen dyab sa, li pa t manje anyen ki frèt la, monchè genlè sa m te konprann nan se pa sa. Ba mwen lajan mwen. Materyo fin, materyo fin achte, travay fin fèt, pwen ba w lajan ankò. Ki afè materyo sa? Ki afè materyo sa? Yo mwen ki tèlman redi pou m fè kòman mwen, w ap pale mwen de materyo.